Ou mèt kanpe wi, m pap fè anpil tan, yon mesaj sèlman m vin fè pase. Kòm si la ou pa konnen nou nan desanm. Ebyen m ap fè w konnen nou nan peti desanm tout inosan. Konsa la, kòm si yon ane fini ou pa fè anyen. Kòm si ou pa bezwen mete dife, ou pa bezwen mete lafimen nan bòdi a. Ou pa bezwen m fè koze pou ou. Se sa k fè w pa bouk mwen. On ane kòmanse konsa la depi maten w ap nya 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 nya. Ou pa janm fè anyen. Tout moun ap fè koze w ap di li nice, li nice, li, ou pa janm fè anyen, ou pa wont. Kòmsi la fèt granmoun nan rive ou pa fè anyen. Malere a k fè tout tan k ap sakrifye pou ou, ou pa ka bouk menm gon ti espesyal dine womantik la pou 2 pèsòn ou pa ka bouk pou li. Ou pa ka fè anyen pou li menm. Anyen menm, ou pa ka fè anyen. Hey, m sezi pou ou madanm. M sezi pou ou wi. Kòmsi la bèl ti bagay sa yo la w ap gade la, ou fè tout ane a m ap pale, m ap fè fèy bèk mwen long pandan tout ane a, w ap gade videyo m, w ap di li nice, li nice, ou pa janm, ou pa janm fè yon ti jès. Kòmsi yon ti anyen menm. So m fè videyo sa pou m fè w konnen. Men ane a fini! Èske w p ap bouk mwen toujou? Èske w ap fè tout vi w, tout ane a w ap di m li nice, ou p ap fè yon aksyon? Fè yon aksyon pitit! Fè yon aksyon! Mezanmi, gade kòman bagay yo bèl! Mezanmi! Lè w wè m di w mwen menm m ap fè koze, se koze m fè wi. Lè w wè w pran lajan w ou mete l nan men m, se koze m fè wi mwen menm. M pa ka fè l, m ka fè l mwen menm. Depi w wè w bezwen fè l, se mwen pou kontakte. Regarde-moi ça, ou fè timoun, ou p ap fè anyen pou bebe a. Kòmsi w ap mouri selibatè, menm yon vye nòs ou p ap fè. Ou ta bay yon ti ven donè, m ta vin ba w yon kout men sè m. Ou konprann? Ou pa fè anyen. Ou mouri selibatè. Ou akouche. Ou pa fè, m pa konnen get together, m pa konnen. Ou pa fè anyen. Anyen menm. Bon, ban m di w yon dènye grenn bagay. Yon dènye grenn bagay m ap di w la, apre sa m ale. M p ap di anyen ankò la. Kòmsi la, menm yon ti reveyon ou p ap fè. Ane a fini, ou p ap fè yon ti reveyon, ou pa vle fè anyen. M pa gen pwoblèm, ou fini selibatè, l pa pwoblèm, ou p ap fè yon ti reveyon. M konnen anivèsè w, m konnen se an desanm ou fè, m gen espesyal anivèsè. Ou p ap fè anyen. Ou p ap fè anyen. Mezanmi! Pa fè fèy bèk mwen long m ap tann nou. Pa fè fèy bèk mwen long m ap tann nou kòmanse bouk mwen.